Kounye a baz, m pa nan bere yo, m pa nan bere yo, m pa nan rans avè yo. Bagay m fè yon chanèl depi tann dat menn, bagay la pa janm gen abòne sou li. Hein, ou pa tann dat men kounye a, jiska mentnan la m a 5 abòne, sa sa vle di? E son m ap ba yo kounye a. Depi wè yo pase la, ou konn rapid. Yo, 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 piti bal. Yo, gon bagay m rele w la, menn, sa k gen menm? Yo, vin non, vin non, vin kanpe la, vin kanpe la. Yo, menn, sa k gen menm? Kòman w ye, frè? Yo, w abòne a chanèl mwen deja menm? M pa konnen w menm pou m abòne. Ou pa konnen m non. Bon, ki dènye videyo m soti menm sa k di l pa konnen m? M pa konnen w menm. Videyo sou chanèl mwen pa janm vin abòne. M pa konnen w menm. Oh, sa vle di la ou pa konnen m. M pa ka abòne avèk chanèl ou. Men sa k pase men, kiyès w ap swiv menm sou YouTube menm? Oh, m gen anpil feyton m ap swiv la, Aparans lanmou, Enpòtans fanm. Oh, epi tou w ap swiv sa ou menm ou pa ka swiv mwen menm, sa l ye la? M pa konnen w, m pa ka abòne avè w. E ban m tou ba w non papa, Sonny Dub se kè frè, tou mete l frè, paske moun yo bezwen abòne frè. Jiska mentnan jan m ap gade la m a 5 abòne baz. Fò w jere sa. Ou pa ka fè l konsa menm. Kòman m pa ka fè l konsa menm? Fò w saj monchè. Fò w jere, oh, kòman pou m saj? M pa saj la toujou? Bon mwen, w ap pase m rele w m pa saj. Oh, on sèvis w ap mande m. Ok baz, ou tou di l tande frè. Sonny Dub se kè frè, pa bliye abòne menm. Yeah. Anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Sa k ap fèt menm? Ou abòne a chanèl mwen deja? Oh, kòman m abòne a chanèl ou? Wi, oh, bon m gen YouTube mwen la ba, tout dènye videyo m yo soti, ou poko gade yo? M konnen w pou m al gade w la. Ah, m pa nan bagay konsa, kòman si konnen non? Bon, tout dènye videyo m soti, bèl bagay videyo funny m ap lage w di konn. M konnen fanm renmen gad feyton, fanm renmen toujou moute sou YouTube abòne moun, gad tout bagay yo, oh. An bon w ap bat mwen? M pa ka bat ou men m ap fè w abòne ak chanèl mwen oh. Non, ou pa ka di m. Non se Sonny Dub 5 non fò w abòne avè l, fò w abòne avè l. Anben w ap bat mwen pou m al abòne? M pa ka bat ou men w ap abòne a chanèl paske mwen lè m lage videyo pou w ka wè l paske fò m fè w ri, fò m fè tout moun nèt, fò m ba nou plezi. Kòman w di m li rele? Oh, Sonny Dub 5. Kòman w te fè m pale nenpòt bagay? Anben ok, m ap abòne. Anben ok madanm. Sa fè 2, sa fè 2 m gentan pran. 2 sa fè 2. Mache la. Sa fè m soti la se mwen anraje. M te konn jan l fò. Oh waw, oh waw. Sa k gen la? Bon, kòman ye la? Ti mizik m ap tande la tèlman bèl. Oh waw, oh waw. Bon, sa fenk soti? Ah, ou konnen m ap cheri. On bagay m vin di w la, eh. Lè kwa pandan m ap pase anba, m kwaze ak yon malandren. Sa w konnen l di m? L ap ban m presyon ankò pou m al abòne avèk chanèl li. Ki bagay? Ou abòne a chanèl li? Sa w tande? Wi, e sa m pral di w la tou. Sa l ye la? M te di konsa presyon m ap ba w non mwen. Pou w al abòne ak tout chanèl mwen yo toujou. Pa egzanp. Espesyalman sou WhatsApp. Men kaka. Ou tande?